Salut mes amours, sa kap di sa kap fèt, jodi an m antre avèk yon nouvo videyo nan kay lan, kote ke kè medam yo pral kontan, spesyalman avèk mesye yo. Ok, byen avan ke m ban nou tout detay, map mande nou pou nou abone e m pral montre nou nan yon ti kout tan kijan pou nou abone avèk chanèl YouTube mwen an. Merci le fait ke w gentan pral abone avèk chanèl YouTube mwen an, envite yon zanmi yon fanmi vin abone avèk chanèl YouTube lan konsa pou bagay lan ka mache pou tout moun kapab wè kòman pou yo fè medikaman sa. Tretman m pral bay lan se yon tretman natirèl ki pa genyen pyès pwodwi chimik ladan l, ki pa gen pyès efè negatif ladan l. Kidonk ou kapab pran l san pwoblèm e m pral montre w kijan pou prepare l, m pral montre w tou kòman pou pran l. Ou menm ki gen madanm ou, madanm ou pa ba w gwo bòl manje paske w pa ka regle anyen sou kabann avè l. Ou menm ki pa gen bann, ou menm fanm ap koupe w kou djab, ap kuipe w, pale, yo pa ba w valè paske w pa ka regle anyen sou kabann, ebyen Landy Béni de Dieu pote yon tretman kote ke w pral fè fanm sa kouri avèk kilòt li nan men. Pou nou prepare tretman sa a, n ap bezwen ze, epi sitwon avèk jenjanm, jenjanm dous lan. Men ze an, n ap mete l bouyi pandan 3 minit. Je veux dire li p ap twò kuit. Paske se jòn nan n ap bezwen, fòk li pa twò di, fòk li pa twò kuit. Epi n ap bezwen siwo myèl. Kòman n pral prepare tretman sa a? Pandan ke m ap prepare l pou ou, ok, pwofite abòne ansanm avèk chanèl lan. Men n ape graje jenjanm nan ak tout po. Pral montre w byen rapid pandan m ap graje jenjanm nan pou nou prepare. E la wi. Ok, n ap byen graje la pou nou kapab prepare tretman sa a byen rapid. Kounye la, nou pral kase ze an. Sonje ke m te di w li pa byen kuit. Ok? Se konsa tretman, wè, ok. Wè l kòmanse tonbe, n ap bezwen jòn nan. Ok, wè kòman l fèt? Ki vle di, wè blan, blan kòmanse kuit epi jòn nan li menm, li annik chode. Ok, w ap jwenn ti blanch lan ki tonbe ladan l, se pa yon pwoblèm. Ok, vwala. Kounye a la, jòn nan ansanm avèk jenjanm nan, fòk nou wè l byen melanje la. Ok, kounye a la, m pral pran yon moso sitwon, yon bò sitwon, pou m kapab pire nan tretman an. Li vin avèk tout pèz. N ap pire yon bò sitwon. M panse tout moun wè kòman bagay la ap fèt la, ladan l. Epi, nou melanje yo. Ok? Nou melanje yo, byen melanje. Lè n sispèk yo vin byen melanje, kounye an la, nou pral vide ladan l yon kiyè siwo myèl. Yon kiyè siwo myèl, nou vide ladan l. Ok, m pa renmen itilize sik, ok. Tretman sa a se avèk siwo myèl pou l fèt. Men ni. Vwala, mesye dam, men tretman. Ou menm ki gen mari w, ki pa ka ba w anyen sou kabann, ou kapab toujou gade tretman pou fè pou li, jis pou l ka bwè l, pou l kapab fè w konn jòj. Kijan w ap pran tretman sa a? W ap pran l 1 heure de tan avan w ale nan relasyon seksyèl avèk fi a, ok. 1 heure de tan w ap pran 2 kiyè nan sa a avan w ale fè sèks ansanm avèk moun nan. Kidonk aprè 1 heure de tan, li byen antre nan san w epi w mèt al frape epi w ap ban m rezilta nan kòmantè w ap kite pou mwen anba chanèl YouTube lan. Konsa mezanmi, jan nou wè m prepare l lan, li pa yon bagay ki difisil, depi nou pran tan nou, nou byen swiv jan m prepare l lan, n ap jwenn rezilta sou 2 ti chèz. Se konsa mesye dam, mwen mete fen avèk tretman natirèl sa a ki p ap pote pyès annwi, pyès efè negatif lakay ou. Konsome l mezanmi pou nou kapab fè kè medam yo kontan. Konsa, envite zanmi w fanmi w vin abone avèk chanèl lan jan w wè m di w lan, kite kòmantè pa w epi n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Merci à la prochaine.